Cheri, la situation de la se la sèlman nou tanpri. Ki manyè se te li la se te w ap pale m nan? M pa gen tan pou bagay sa yo mwen menm. M reflechi twòp. Ou mèt pe bouch ou, pa bezwen pale fò. Ou lase tenis ou pa ka di, ou pa ka di ou lase bagay wa. Ki bagay w ap di m? Kite sa, kite sa, m ap lase. Non, se pou m mache avè l konsa. Vire tounen, moun nan telefòn, y a tenis ki demare. Ki bagay y a tenis ki demare w ap di m pale avè m? Yo, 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 yo. Sa w genyen? Sa gen la? M poze, men sa. Tenis madanm ou delase. Sa w wè nan bagay konsa? Sa sa gade w? Poukisa w pa lase l pou li? Sa vle di, nou menm menm nou toujou la pou nou mete nan koze moun. Sa w pèdi nan bagay sa? Ban m, ban m, m aprann sere sa. Gad! M pa konprann. Sa k ap pase konsa la? Ou dakò yon bagay konsa menm? E ou pa t mare l? Kisa k ap fèt la? Yon sèvis l ap rann mwen. Yon sèvis l ap rann. Yon sèl bagay, vin rann li sèvis la, deplase w ale, ou pa ret la non. Menm yon segonn pou pa fè la. Gade, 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 gade. Yo, fò w ba l sèvis menn. Depi nou wè madanm moun nan lari e konsa nou toujou ye nou menm. Monchè, depi lè m antre nan vil la. Poukisa w pa fè yon ti silans? W ap mache ansanm avè m. Ou pa janm okipe de mwen menm. Pi gwo pwoblèm m gen avè w. Telefòn ou telefòn tout lasent jounen. Pi gwo pwoblèm m gen avè w, ou toujou gon mòd w ap vin anmède moun lè m ap pale a moun mwen. Voye m telefòn nan. Kite m tande bro. Voye m telefòn nan. Kite m, kite m. Wi, konpè Selis. Kòman ti bèf yo ye anba? Depi lè m antre nan kapital isi, a bèf yo m ap panse sèlman. Ey, poko, ban m di w bagay. Ki pwoblèm ou pou mwen? Gade, wè, ou konn sa k genyen? M ka di w sa ka sa al lase li bèf la, wi. M ka di w sa ka sa al lase li bèf la. Si w pa vle m di w yon move pawòl la, al lakay ou, tande. W ap pale nan telefòn, enpeche w. Tout sa w ap fè, moun nan ba w pwoblèm. Mwen m pa ka sa w, vye fi sa m ap kite l. M pa ka. Sa k pase la menm? Oh, gason ti yo k ap fon ti chita. M wè w ap pale pou kò w, sa k pase la? Mwen la. Sa k pase menm? Monchè, ou wè li pi bon zanmi m ou ye. Ok. M te zanmi avèk Celis lè m te nan bouk la. Depi lè m antre isit la, la kapital, se ou m konnen. Depi sou Jean Claude Duvalier, se avè w m fè zanmi. Ah, ou konnen, nou pa janm gen pwoblèm. Ebyen ok. Ou konn ki pwoblèm ki genyen? Fi sa ki pote non madanm mwen an, mwen gen anpil pwoblèm avè l. Ti, gade gason ti Okap. E ki pwoblèm ou gen avè manzèl la? Gade, konpè Celis rele m nan telefòn, fò m kite konpè Celis pou l ap chita sou mwen, fè karyès, pou l pa, m pa pèdi tan avèk fanm nan karyès. Se nòmal, men se madanm ou ye, men ou pa ka maltrete manzèl menn. An? Se zanmi m rele m pou m bay zanmi nan vag pou tèt li menm. Oh, madanm ou menn. Wè, sa w ap di la menn? Ou pa moun pou m fè zanmi avè w. Aprè de jodi ou pa menm pale avè m ankò. Si ou ka di m kase zanmi avèk konpè Celis pou tèt fanm sa, m pa zanmi w ankò. Eh, alò tenten, ou nan madanm li pi ou rele li pi pa pale avè m. Sa w ap di la? Ou gen yon gason, ou pa ka di l anyen, moun nan toujou ap fache ansanm avè w. Waw, men misye vrèman animal. Nèg mòn sa yo, kay pa lwen yo pou yo rete. M vrèman dezole. Bonswa. Bonswa. Kòman anfòm? M pa wè si moun t ap vin devan m nan la non. Anfòm? M anfòm. Sa k pase? Kòman w fè tris konsa, hein? M pa anyen. Ou gen pwoblèm avèk mesye m te wè a menm? Ah, mesye sa a, sèl pwoblèm l ap ban mwen. Sa k pase? Sa k pase? M vrèman regrèt nan lavi m. M regrèt anpil nan lavi m. Sa k pase? Gen de moun ou jwenn sou wout ou. Èske misye se tan l pa ba ou konsa? Paske kou dènyeman w ap mache, w ap mache ansanm avèk nèg yo, la se tenis ou delase, nèg la pa ka Plizyè bagay, plizyè bagay. Misye, se ou konnen moun mòn sa yo. Yo pa t abitye, ou konnen gwo soulye yo ye. Ou konnen ou bèl fanm, ou pa ka rete avèk yon nèg konsa k ap humiliye w, k ap denigre w. Ou konprann? Yon bèl fanm tankou w, ou pa t pou yon frè byen bèl, yon ti fanm byen bèl. Mwen konnen. Nou, ni ou menm, ni li menm, nou tout se menm. Tan, e, ou dwe gen yon nèg nan men w kòmsi nèg la dwe konn enpòtans ou. Ou te mèt ap pale avè m konsa, m pa kwè anyen nan ou menm poutèt li menm lè l t ap pale avè m se konsa l te di m tou. Ban m di w non. Men m wè yon fanm tankou w, jan de nèg sa, ou pa merite mesye. M pa konnen si sa ap deranje w, kòman w kapab ede m ak nimewo silvouplè? M pè gason, ou konn tande pè gason? M vrèman pè gason. Non, m ka eseye konprann sa, men silvouplè. Fè m plezi, tanpri. Mwen se 809. Talè, talè. Ok, ya. 946. 809. 946. 92 28. 92 28. Kòman ou rele ankò? M se Evelyne. Ok. Alon bèl ti non sa ye. Gen epi yon non nèg konsa ap maltrete m. Mèsi tande. N a pale tande. Ok, n a pale ankò. Tout se menm. Men yo mèt mete yo tout nan menm sak, y ap peze menm fason. Oh, cheri, chèche yon ti flè pou mwen non. Ki bòl fèy w ap pale avè m la? Oh mezanmi, epi l pale fò. Oh granmèt, ou mèt kite l, ou mèt kite l. E pa fèy ou bezwen? Tann mwen la, tann mwen la, tann mwen la. M di w tann mwen wi. E fèy ou bezwen, tann mwen. Ou avèk yon fanm, vire tounen, m pa konn se kabrit li ye, li bezwen fèy. M ap ba w fèy. Mezanmi, sa w fè la? Men, e pa fèy ou te bezwen, men, e pou pran. Sa m pral fè avèk sa? Sa m pral fè ak bagay sa? Epi yon moun fou ye, gade yon istwa mesye. Moun nan mande w fèy, ou pote yon fèy bay moun nan. M ale, m ale, m ale. Kanpe m pale w cheri. Ou mèt kanpe, ou mèt kanpe. Kanpe non. Kanpe. M di w nan, m te di w sa, fèy la bon wi cheri. Li bon pou tèt ou wi. Tann mwen la tande cheri. Ou pa ka pase a mari poutèt yon ti fèy. Ou wè mwen te fache talè a, ou eskize m. Ou eskize m. Vini cheri, pran flè a, pran flè a. Kenbe fèy la non. Sa m pral fè avè l? An cheri, w ap fè m wont avèk yon fèy. Kisa m pral fè a sa? Bonswa. Wi, bonswa. Pa ou m te wè avan. Yo, sa gen? On zanmi m ye pou ou. Sa k pase cheri? Kisa sa ye? M wè m mande l yon ti flè, m wè se yon fèy li pran. Sa w gen, sa w gen, sa sa gade w. Ah, poze, ou pa bezwen pale anpil, poze monchè. Ah, madanm ou mande, yo, madanm ou li ye, ou pa konn sa menm. E m te gen dwa pran nenpòt fèy doliv m ba li, pa anyen. On fèy moun nan mande m. Yo, madanm ou mande on flè menm, se sa w al pran lonje ba li menm. Shit man, sa terib menm. Yo, kòman w fè konsa menm? M pa konprann sa w ap di m nan la non. Ah monchè, bagay yo pa dwe konsa menm. Oh oh, ou pa prale zam pou di, eh, Sa ye la? Sa se pou ou, ok. Tann mwen. Sa k rele gason? E li k rele gason? Wi, li k rele gason. Hey! Letènèl, tann mwen. Ban m fè de. Anmwe! Wi konpè Chelis, jan m esplike w la wi konpè Chelis, depi avan yè, anvan yè m te pale avè w wi, m gon vye fanm la, li pa vle m pale avèk pyès zanmi m nan telefòn non, jan m esplike w bagay la e konsa l ye wi konpè Chelis. Anhan, ban m nouvèl kòk la non, kòk ou genyen an li tou bat lòt kòk yo nan gagè a, kòk sa li fè 3 pari non sèl jou konpè. Ah konpè Chelis papa. Ou konnen. Bon. Ou tounen nan kò m ankò. Ou tounen nan kò m ankò. Depi lè ou te pran fèy la nan men nèg la, ou wè mwen m fè respè m avè w. Fè bouch ou pou nou ka pale non. Wi konpè Chelis. Voye konpè Chelis la ale pou nou pale. Dakò. Konpè Chelis, m ap rele w lòt semèn. Tande, semèn sa, m tèlman gaye, epi sa ban m twòp pwoblèm konpè Chelis, m ap gentan pale avè w. Ebyen oke konpè. Dakò. Ou ka fè yon ti foto mwen cheri? M anvi fè yon ti foto. An! Sa vle di, ou toujou ap ban m pwoblèm nan toujou. Ou bezwen fè frekan kounya. Poukisa w pale fò konsa? Ou pale twò fò. Yon foto m mande w pou w pale fò konsa nan zòrèy mwen? Èske yo di w e fotograf mwen ye? Yon kesyon m ap poze w, èske se fotografi mwen ye? Oh Bondye. Èske yo di w konsa, se mwen menm ki konn ap fè fotografi, al lave pou moun nan Pòtoprens, apre sa pote fotografi nan bouk la? M di ok, men sa va. M ta ye a? Ou gon lòt moun k ap fè l pou ou. Ou èske w wè m manke moso? Ou wè m manke moso? Tann mwen, m ap poze w kesyon. Kiyès k ap fè l pou ou a menm? Di m kiyès ki ka fè yon foto pou ou? Se yon gason fè l pou mwen osinon m fè l pou tèt mwen. Ah. Ebyen, prefere ou chache fè l pou kont ou, ton ou chache yon gason. Paske si ou chache yon gason, ou konn ki pwoblèm m ka gen avè w. Prefere w chèche fè l pou kont ou. Ki pwoblèm ou pral gen avè m? Bon, tout lanmou m mande w, ou pa janm vle ban mwen l. Mwen di w fè yon foto, mare yon lasèt, ban m yon ti flè, youn nan yo menm. Sa w vle ankò? M pa gen tan pou karyès. M pa gen tan pou karyès. Ban m di w, m ta gen vye chwal mwen yo. Andeyò, m ap panse avè yo. Kounye a, jan pawòl karyès ou panse m ta ye? Sa k pase? E pa foto w ap fè la? E poukisa misye la? Nèg la la ansanm avè w, ou pa oblije. E nèg sa se zonbi l ye? Li tounen ankò yon lòt fwa. Ban mwen, ban mwen. Ebyen, e vle ou pa ka Tann mwen, tann mwen. M jwenn yon lòt la k ap fè l pou mwen. Sa w vle di pa la? Tann mwen, telefòn sa ki nan men w lan, sa mèt li konpè? Non, yon sèvis m ap rann li, wi, patnè pa m, yon sèvis. M te mande w sèvis? Yon sèvis m ap rann li, patnè m. Ou pa bezwen, paske li la, ou wè l ap fè l, poukisa ou pa t fè l pou li menm? Ann ale, ann ale, ann ale. Ou mèt ann ale, n ap kite foto, ann ale. Kisa? Poko, se mwen la, grès kiko. Yon mirak. An! Se konsa m pèdi moun nan, e konsa m pèdi madanm mwen la? Gade yon tenten! Ah ah! Ah ah! Konsa m pèdi moun nan la? Gade ko. Men monchè, m pa konprann. Genlè Evelyne te gen moun sa deja. Oh. Genlè. Oh, konpè ti Okap? Mwen w ap pale poukò w, sa w gen la? Ou wè sa k rive la nou? Sa k rive la? Di non. Konpè, m pa fotograf. Fi a di m pou m fè yon foto pou li pandan m chita la. Ti gason ki te pase avan a, fi a tou al avè l wi konpè. Sa w di la? Fi a tou al avè l. M pèdi fanm nan wi. Ou wè sa m te di w? M te di w lè w gen madanm ou, lè madanm ou di w fè yon bagay. Tire foto a. Ou mèt fè poz ou vle, ou mèt fè poz ou vle. Kounye a fò m ta rele konpè Celis pou m ba l nouvèl la. Yo, sa w vin fè la menm? Sa w vin fè la ankò? Sa vle di, se lè yo t ap vin avèk misye apre sa, pou te ka tounen vin jwenn mwen? Non, sa k pase? E pouki? W ap tounen vin jwenn mwen? Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Kisa w di la? Si w ap tounen avè m. Talè, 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 ban m di w yon bagay. Yo, Ou wè lè w gen yon fanm nan men w frè m. Ou wè fanm sa, yo, yon fanm byen kanpe konsa menn, yon bèl ti grenn fanm ou gen nan men w konsa brother. Yo, ou dwe jere l menn, ba l tan l, ba l lè l. Ou konprann sa m di w lan brother? Si l mande w yon sèvis ou dwe fè l pou li menn. Yo, ou wè si fanm nan mande w yon flè, ou pa gen dwa pou w al pran yon fèy bwa pote pou li. Ou dwe fè kè moun nan kontan menn. Ou konprann sa m di w? Ou pa ka ap inyore moun nan konsa, se fanm ou ye, mennaj ou ye menn. Ahh Ebyen mèsi wi patwon, apati de jodi an m pap inyore l ankò. Non talè talè, sak pase ou èske ou deside al jwenn misye oubyen wap rete ansanm avèl? Bon pou m al jwenn li an, bon m te nan men l li pat konn valè m, ni yon foto l pat ka tire pou mwen, ni yon flè l pat ka fè m kado, m pral avè w ankò, non jamè. Ebyen ann ale yo. Cheri, ou pral avèl vre? Wi zanmi, pa rele m cheri. Ou pa gen fanm ankò, pèdi moun kap di sa tande frèm. Kounya, kounya.